E dèfwa papa, fanm ou wè k ap fè stil la, li renmen w wi, li jis ap teste w pou l wè si ou menm jan a bann beta ke l konn rankontre yo. Paske majorite gason toujou ap fè chen nan pye fanm. Li panse w se youn ladann tou, ok. Donk ou menm a la minit ke l wè w diferan de nèg sa yo, kwè m, brother, ou pa ka pa bon. Ou pa ka pa bon frè. Respè a ap enpoze otomatikman. L ap di, waw mesye, kèt, jenòm sa a pa menm jan avèk tout lòt nèg. Sa k pase? Sa k pase mesye? Apa misye pa cho dèyè m? Apa m annik di misye m pa kapab epitou li poze nan nen? Sa k pase mesye la? Kòman nou ye ti mesye? M espere ke nou anfòm. Donk m vin di nou pa gen fanm ki difisil vre. Pa gen fanm ki difisil a drage. Non, pa gen fanm kòmsi ki di vrèman. Fanm nan jis pa renmen w, e sa k fè l di pou ou. On fanm ki pa renmen w, w ap wè pa gon fanm ki di pase l. Pa gon fanm ki difisil pase l. Epoutan, gon lòt nèg, fanm sa trè fasil pou li frè. E sa k fè depi w wè w koutize on fanm, ou wè l pran pòz li pa ret sou ou, brother, pran pozisyon w lontan, pa chèche moun ki pa bezwen w frè. Pase fanm ou wè k difisil pou ou a, gon lòt k ap annik rive sou li la, gade, nimewo tonbe byen rapid. Tout bagay fèt byen rapid. Ou menm, ou la premyè semèn, dezyèm semèn, twazyèm semèn, katriyèm semèn, mwa, 2 mwa, ou pa janm ka bon. Poukisa w konnen? Paske fanm nan pa renmen w menn. E pa difisil li difisil vre. Paske fanm pa difisil pou nèg li renmen. Fanm jis difisil pou nèg li pa renmen menn. Osi senp ke sa. E sa k fè, fanm difisil la pa egziste. Fanm difisil la pa egziste frè. Ok? Ou abòde fanm nan, ou wè li pa ret sou ou, yow, pa desann valè ou devan fanm sa. Moun nan di w non brother, rete nan ou menm. E pa sèl li k genyen. Li pa difisil vre. Sètadi mesye fò n met sa nan tèt nou. Lè w rete la nan kò yon fanm w ap ting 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 maten midi swa, se tan w ap pèdi sou pretèks ke fanm sa difisil. Ou rete la w ap ting ting sou pretèks ke l difisil, hein, ou panse sa menn? Li pa vre brother. W ap wè nèg li renmen an frè, trap 2, trap 2 tout bagay ap fèt. Donk e sa k fè fò gen mantalite gason, mantalite alfa, mantalite nèg fanm p ap jwe, mantalite nèg fanm p ap betize. Premye moun ki pou bay tèt li enpòtans se ou menm ankò. Ou wè mwen menm frè, fanm pa janm ka pase m nan tenten menm pou blag. On nèg tankou m, kèlkeswa fanm li ye a, li pa gen dwa janm pase m nan tenten. Poukisa? Paske m pa bay tèt mwen menn. Kot fanm nan pral jwenn mwen pou l pase m nan tenten? Èske m pral nan kò fanm nan ap ting ting li vire tout? Kote m gen tan an menn? Valè bagay m gen m fè. Ou panse m pral la nan kò on fanm maten, midi, swa, demen maten, aprè demen, mwa nan bouda l m ap konsa. Ou panse sa menn? Non menn! Bon, m respekte tèt mwen monchè. M valorize tèt mwen. M konn valè m. M konn ki moun ke m ye. Poukisa? Se sa k fè lè yon fanm wè m pale ansanm avè l, si w pa gentan kouri reponn mwen, w ap nan cho. Paske m pa pral fè pil tan dèyè w. Mantalite sa n dwe genyen. Nou pa la fanm nan, wè fanm nan ap pran pòz fè stil sou nou. Poze frè. Li menm si l enterese, w ap wè l rive sou ou an bèt. E dèfwa papa, fanm ou wè k ap fè stil la, li renmen w wi. Li jis ap teste w pou l wè si ou menm jan a bann beta ke l konn rankontre yo. Paske majorite gason toujou ap fè chen nan pye fanm. Li panse w se youn ladann tou. Ok. Donk ou menm a la minit ke l wè w diferan de nèg sa yo, kwè m, brother, ou pa ka pa bon. Ou pa ka pa bon frè. Respè a ap enpoze otomatikman. L ap di, waw mesye, kèt, jenòm sa a pa menm jan avèk tout lòt nèg. Sa k pase? Sa k pase mesye? Apa misye pa cho dèyè m? Apa m annik di misye m pa kapab epitou li poze nan nen? Sa k pase mesye la? Donk l ap di sa menn. L ap di sa. E lè konsa w ap ret nan lespri l. Li ka rive sou ou san w pa konnen. L ap rive sou ou, depi l enterese l ap rive sou ou. Men si l pa enterese brother, l ap jis poze w menm ou poze nan ou menm, ou kenbe respè w frè. A la minit ke fanm nan wè w nan kò l, maten, midi, swa w ap anmède l, otomatikman li vin pa pran w pou anyen. E sa k fè, konn kiyès ou ye, konnen w se yon wa menn. Fanm pa gen dwa ap trip sou ou. Ou gon fanm frè, ou wè fanm nan ba w respè, ou wè l renmen w, ou gen pou devwa pou w ba l respè sa back, pou w renmen l tou. Fanm nan ap chouchoute w, ou dwe chouchoute l. Fanm nan respekte w, ou dwe respekte l. Depi w wè fanm nan li konsidere w frè, ou dwe konsidere l tou. Men a la minit ke ou wè fanm nan soti pou l fè stil sou ou, pou l chanje avè w nenpòt, yo brother, rekile, pran pozisyon lontan. E sa li ye, e sa gason. Mwen renmen kominote sa m ap fòme. E sa k fè, si yon nèg konnen l pa gen kè, si yon nèg konnen se yon ti kriye pou fanm ou ye, se yon gwo beta frajil, ou mèt tou ale. Paske isi a, nou pa pran beta, nou pa pran nèg ki fèb. Ou ka toujou vini, nou pa kè, ou ka toujou vini. N ap resevwa w. Depi w dakò chanje mantalite w, n ap resevwa w. Paske nou menm, nou pa kè pou nou transfòme w, brother. Men fò w aksepte. Fò w aksepte transfòmasyon an, menn. Nèg k ap kriye pou fanm, ou ka vini, n ap transfòme w. Men si w konnen w vini pou w kriye pou fanm la, nou p ap aksepte w. E sa k fè yo rele nou pretansye. Yo rele nou pretansye. Wi, nou pretansye menm. Paske gon jan nou ye. Nou pa pral fè kòve dèyè fi. Jan nou ka koutize yon fanm nan, fanm nan ka koutize nou tou. Jan nou ka anvi yon fanm nan, fanm nan ka anvi nou tou. Sa k pase? Hein? Pawòl sa pa pou beta non. Pawòl sa pa pou mawozo non mesye. Pawòl sa pou gason. Yon beta k ap gade m la, l ap di, bon sa misye ap di la? M ka konprann li podyab. E pa fòt li, paske li se yon beta frajil. Li se yon gwo mawozo beta frajil. Men yon vrè gason, yon gason ki gen testostewòn. Pou li menm m ap pale dò la. Paske ou pa ka kòmsi e ou k pou toujou sou fanm. Fanm pa janm sou ou, sa vle di. Depi w wè gason menn ou wè se ou k toujou sou fanm. Ou gen yon pwoblèm grav menn. pwoblèm ou grav wi. Ou mèt vin jwenn mwen menm m ap jere w, m ap trete w. Paske antanke gason, ou pa ka sèlman e pou toujou sou fanm. Fò fanm anvi w tou, fò fanm sou ou tou. Fò fanm anvi rive sou ou tou. Fò fanm rive, kèt, mesye, ti gason sa, m anvi genyen l wi. Men pou l di l gon jan pou l ye tou wi. E pa mennen kò nenpòt kòman la, kòmsi ou pa pran swen kò w, bay, jan w ye, ou panse fanm pral di sa pou ou. Non. Avan fanm nan di l, frè m, gon travay ke ou dwe fè sou tèt ou dabò. Ok? Gon travay ke ou dwe fè sou tèt ou. Fizikman, sikolojikman tou. Ha, paske ou ka gon bon fizik, mantalite w pa bon, jan ou konprann fanm pa bon. Se sa, fò nou top sikolojikman, fò nou top fizikman. E sa k pral bay rezilta. Òm, tout fanm, m p ap di tout fanm, paske pa gon nèg k ap ka fè linanimite, kòmsi tout fanm ap renmen. Non. Men, w ap jwenn anpil fanm ap anvi genyen w, wi, jan w ye, anbisyon ke w genyen nan lavi pou avanse. Sa ap fè fanm anvi genyen w tou, sa se sur, ok. Fason w ap kouri dèyè siksè w, sa ap fè fanm kouri dèyè w. On vrè gason p ap kouri dèyè fanm, men on vrè gason ap kouri dèyè siksè. Yn fwa ke w ap kouri dèyè siksè, w ap wè fanm ap kouri dèyè w. Se sa l ye frè, depi w ap kouri dèyè siksè, brother, fanm pa ka pa kouri dèyè w. Kounye a se ou k pral konn ki fanm ke w ap chwazi. Se sa le game mesye! Se sa le game, e sa k fè pa rete kouche dòmi toutan. Met granmoun sou ou, pran lari a frè pou konn kisa w ap fè, fè lespri w travay pou konn ki estrateji, ki teknik w ap anplwaye pou w chanje kondisyon w ap viv la. Se sa k ap fè w parèt atiran nan zye fanm. Men si fanm nan wè w toujou gentan maten, midi, swa l pase l wè w. Ou pa janm chèche yon bagay ou fè. Ou toujou disponib. Brother, ki atirans w ap genyen? Fanm sa p ap pran w pou anyen. Ou pa ka atann ke fanm pral trete w tankou wa. Non, p ap gen sa. Paske fanm nan wè mantalite w. Ou gon mantalite krab. Li p ap pran w tankou wa. Sa ka rive w poko gen mwayen. Men fòk fanm nan wè w gon anvi pou w avanse. E pa ou k pral di sa non. Men fò l wè sa. Paske fanm nan pa egare. Ou gen dwa ap plede di l li pa janm kwè, bon si l pa wè l vre mezanmi. Donk ti mesye, se te ti pawòl sa ke m te gen pou nou. Dabitid nou konnen mwen menm, chak fwa m gen yon ti pawòl, m toujou vin ban nou l. Yon fason pou nou chanje. Nou menm si n vle ankouraje m pou m kontinye, se like videyo a, kòmante, pataje l pou l rive jwenn plis moun. E ou konn sa w ap fè, tou abone. Yon fason pou w pa rate anyen. N a wè ankò pou yon lòt videyo.